Annou rekanpe moun nou. Lè n ap gade sa k ap pase nan sosyete yo, an jeneral epi lakay pa nou, nou konstate gen yon bagay ki pa mache. Tankou Marie Thérèse Albert te di sa deja, yon moun ki pa rete konekte ak eneji sous la, Kemet, ki pa rete konekte ak eneji kote l ap viv la, se kòmsi li pèdi idantite l. Gen yon mekanism enejetik ki valab pou tout pèp sou latè. Eneji sous la se Kemet. Epi, atravè chak istwa peyi a, sa zansèt peyi sa te reyalize, se sou fil sa peyi sa a gen pou l mache. Pou nou tounen lakay pa nou, se kòd libète a zansèt yo te kite pou nou kòm patikilarite. Èske nan lavi chak jou nou, nou santi nou lib? Nan fason nou reflechi, pale ak aji. Twa aspè sa yo se yon pakè, yonn pa mache san lòt. Si ou pa lib nan mekanism sa, ou pa ka rekanpe moun ou kòmsadwa. Selon sa Marie Thérèse Albert ap esplike nou kounye a, sa pou ou gade se ki eneji k ap travèse fanmi ou ladan nan. Nan fanmi yo, gen tout kalite fòm eneji k ap sikile tankou eneji vyòl, soufrans, omoseksyalite, skizofreni, ensès, dominasyon, trayizon, elatriye. Tout fòm eneji sa yo pa fèt pou fè moun kanpe. Ou gen lòt eneji ki la pou fè ou grandi, fè siksè, fè ou byen nan kò, epi fè nou konekte ak lajwa. Nou pote eneji pozitif ak negatif nan nou. Lwa polarite, se sa ki prensip la. Se nou k pou fè ekilib la nan nou. Gen de sekrè nan fanmi yo, yo pa kite nou konnen. Si w ap travay sou tèt ou san w pa menm gen yon lide de sa k alimante ou nan san w, travay la ap pi difisil. Nou se yon leman. Lè de moun rankontre, se de chan eneji k ap konekte. Ou an kontak ak tout sa lòt la pote, kit li bon, kit li pa bon. Tanperaman nou ka swa branche sou eneji k ap rale ou desann nan, oswa sa k ap rale ou monte a. Se jesyon ou fè ak lavi ou k ap detèmine ki kote ou ap branche. Sa k andedan, se li k parèt deyò. Annou branche sou sa k ap fè nou monte. Pou nou rekanpe moun nou tout bon vre, fòk nou gen yon lide de eneji k ap travèse fanmi nou. Sa se baz filozofi Marie Thérèse Albert ap pataje ak nou an. Fòk nou gade nan kè nou, kò nou, ak lespri nou kijan twomatis esklavay la manifeste. Ayiti se glas eta andan nou. Si nou vle peyi a rekanpe, nou pa ka ap mache ak yon kè ki fèmen epi yon lespri ki debranche ak sous la. Sispann repete sik soufrans ak sekrè k ap detwi fanmi nou, reflechi, pale, epi aji tankou moun ki lib tout bon vre. Annou tounen rekonekte ak vrè nati nou. Rekanpe moun ou, se ou ki pou fè l.